Zanmi Doc Info Live yo, mwen salye nou. Enfòmasyon ke m pote pou nou, gen yon fenomèn k ap fè aktyalite nan moman an la, nan vil Mibalè, se pa jwèt, se bagay grav, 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 grav. Se kisa l ye? Ebyen, gen yon seri de jèn fanm k ap mache vòlè ti bebe nan lopital Mibalè a. Gen manman ki gen chans pou yo jwenn ti bebe pa yo wi, men konsa tou gen lòt ki pa jwenn chans sa, yo pèdi pa yo a nèt nèt, yo pa konn ki kote l ye. Ebyen, se yon bagay ki repete ase souvan jan m te di w la. Demwazèl sa w ap gade a kapichon woz la, manzè te vòlè yon ti bebe nan lopital Mibalè a jan m te di w la 27 desanm pase a, 27 desanm 2024. Ebyen, nan demen 28 desanm, yo te jwenn chans mete lapat sou manzè jous nan zòn Boukan Kare. Jou ki te 8 janvye 2025 lan, 2 semèn aprè, yo mete lapat sou manzè ki te sot vòlè yon bebe nan lopital Mibalè a. Ki kote yo ta prale a timoun yo? Kisa yo ta pral fè avèk yo? Nou pa konnen. Pawòl manzè yo pa klè, yo pa klè ditou. Ebyen, nou pral fè w tande ak 2 zòrèy ou, pou pa di nou t ap fè koze. Epi. Abòne ak chanèl la, epi aktive ti klòch la pou pa rate enfòmasyon nou yo. Èske manman l te konn ap pran l? Non, pou laverite, mwen pap ka di bagay, mwen pap ka bay manti. Li pa t konnen pou laverite, mwen pap ka bay manti mwen menm. Li pa t konnen? Non, li pa t konnen m t ap pran l, mwen pap ka bay manti. Depi kilè ou gen entansyon pou ale avèk pitit la? Mwen, m pa t gen entansyon pyès lè. Kilè lide w di w pran l? Mwen. Kilè lide w di w pran l pou al avè l? E sèl maten m di konsa, m wè lò peyi tifi mesye, li bèl wi. Men m tande yo di madanm nan fon ti fi. Non, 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 kilè w gen lide, kilè w gen lide pou te pran l? Sèl maten an, m di bon, m di m ap pas achte ti rad pou li, pou m met sou li, pou m te pas achte ti bout pèp la, m di pou m te met sou li, men m gon ide, m di m pa pral avè l non, paske mewol m wè yo ki nan pil nan lopital la, mewol m ta mande, m a mande youn nan lopital la, pou m bay lakou linyon apati dèm pou yo pran l. Ah, ou konn mande, yo konn kite yo anndan? Yo kite on pil nan lopital la, wi, yo kite on pil, m di mewol m a mande youn nan lopital la kot yo kite a, pou m bay lakou linyon apati dèm yo a pran l, paske m konn si m ay lakou linyon Non, men depi ou te pran, ou pa gen dwa pran. Si w al Lakolin, petèt y a pran. E paske Non, m konnen yo t ap pati dèyè m, paske nan lopital m sòti. Ki jan w fè konnen y ap pati dèyè w? M konnen m mal pran pou laverite. Men gen m wè m renmen timoun mal pran, m di, e lè m reflechi, m di, gras nan mizè kò m, men gen m renmen timoun vre. Kite m poze w kesyon. Wi. Èske lè w konn ap dòmi, ou konn tankou w santi kò w ap tranble? Non. Ou dòmi, lè w ap dòmi, ou dòmi nòmal? Wi, lè m ap dòmi, m dòmi nòmal. Jan n tande a, ebyen se konsa. Mèsi ou menm ki te pran tan w pou swiv enfòmasyon an. Pa bliye, avan w ale. Abòne ak chanèl la epi aktive ti klòch la pou pa rate enfòmasyon nou yo. Doc Info Live ap ba w bon jan enfòmasyon ke w ka fè konfyans.